Oh, kiyès sa? Oh, sa k gen la frè, antre non men. Oh, sa k gen la mafya? Sa k gen la menm? Yo, papa, yon misyon m gen la menm. Ki misyon w ye la? Yo, ou di fanm pral frape men m pa ka, m pase nan kay ou, sa k pase menm? Oh, kot mennaj ou menm? Pa gen kapòt. Kot mennaj ou menm? Kòman sa mennaj la menm? Ah, ou pran pòz ou pa t okouran menm ke m pa danse matin. Ou pa avèk manm, ou ou bay manmzèl vag? Dat menm. Bay serye la. Continue. M gen nenpòt 3 mwa m kite. Eh, moun menm jan avè m wi, anben banm di w sa k genyen menm. Konbyen grenn ou bezwen la menm menm? Sa konbyen grenn nan men nou? Konbyen grenn? Vwa m fèb menm. Ou fèb nèt? Vwa m fèb nèt. Jesus is Lord! Anben ok. Kòm ou mande pou ou fè, ou tou ale avè l? Hey hey! Woy! M konnen sa, m pa ba li pou lopital. Pou mòg nèt ak.